voye moute, fè bwi. E nou menm, Petit avèk Nancy Dorlean. Jan anpil ti detraktè te kòmanse ap voye moute, fè bwi. E nou menm, m panse vandredi a, nou te bay yon leson an se ki a trè lè n ap, lè nou rete sou yon dosye, nou di n ap travay sou yon dosye. Pandan yo tout t ap voye moute, fè bwi, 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 epi m annèke fon bak mwen menm, m al baw, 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 m vin detaye tout avansman ankèt la la a nan BBJ Entènasyonal yè vandredi a. Èske w konprann? Tout ti detraktè, apre m fin pale, tout fèmen bouch yo nèt. Èske w konprann? Paske yo p ap travay yo menm, yo p ap travay, se veye moun pou vin kritike. Mwen lè m nan, lè lajenès la gen kokennchenn radyo sa a nan men m, mwen menm, lè m la a, se travay sèlman m ap travay pou lajenès. Bann ti kreten al pran nòt. E Harry Brutus, gen nèg ki rele l Britou, gen nèg ki rele l Britus. Towo sa, kote mwen menm mwen avè w n ap pale la, li nan peyi Dayiti. Misye poko kite peyi a. Se sèl grenn avantaj sa a ki genyen. Misye nan peyi Dayiti toujou, lapolis ap chèche l tankou moun fou, misye nan peyi a. E misye pa nan pyès kay pa l yo l genyen nan la repiblik. Pandan mwen menm mwen avè w n ap pale la. Sa vle di ke misye kay on konplis. E nèg ki chwazi met Harry Brutus anndan lakay ou an pa rele dcpj pou w di men l avè w la. Ou pral pran nan zizirit tonton. Paske Harry Brutus p ap mare. Epi pou konplis yo pa mare. Nèg ki pran Harry Brutus kit ou fanm, kit ou gason ou pral pran nan zizirit. Sezi wè kòman Sebastien Petit avèk Nancy Dorlean jwenn jistis. Non sèlman avèk dcpj men avèk BBJ entènasyonal. Où que vous soyez. Depi semèn nan, Frédéric Leconte, chèf dcpj a, ap pran pil presyon sou dosye sa. Menm nèg ki responsab bak la. Brigad afè kriminèl la. Nèg sa yo, se gwo kout telefòn, presyon, rele yo maten midi swa pou yo wè si ya fè, si ya ale lantman. Paske nèg dcpj vle bay rezilta. Men nèg yo anpeche dcpj travay la pandan mwen menm mwen avè w n ap pale la. Où que vous soyez. Sa pa t anpeche wikenn nan pou dcpj t al fouye kay towo sa k rele Robert Harry sa. Les news du moment sur la radio bat bravo pour la jeunesse internationale. Gen bagay ou fè, l ap pouswiv ou ane aprè ane. An 1995, Nèg Haiti Shipping Import Export yo m di w ki se pou Harry Brutus lan, misye te kòmande yon bato k antre nan peyi a. Men bato sa te soti Trinidad and Tobago, chaje diri. Men kapitèn bato a te fè yon erè. E fò m chèche non sa pou nou. Non an trè enpòtan. Kapitèn bato a fè yon erè, men bato a gen asirans. Gon materyèl ke misye, gon sòt de, kòman m gen dwa di sa, yon sòt de traktè k anndan bato a ki pou dechaje machandiz. Misye al antre nan pye, nan kò yon anplwaye ki rele Boralè Somerville. Sa m ap di nou la, epòk 1995. Boralè Somerville, s on nèg ki kòmsi s on nèg andikape, paske misye te fè 3 jou nan koma. Bagay la antre sou misye, li kraze misye. Lè sa a misye fèk antre nan inivèsite, li te jwenn ti djòb li l ap travay. Epi, gras a Dye, doktè sove misye. Men misye vin pa ka aprann depi lè a. Aktyèlman la, misye sipoze ap viv Lèzetazini Damerik. Men, sa k grav nan dosye a, sè ke Harry Brutus li menm ki te responsab, e dayè li ki te kòmande bato a, bato a dedonmaje anplwaye sa a 20 mil dola US. 20 mil dola US, nous sommes en 1995, mesdames, messieurs. Où que vous soyez, suivez Haïti Cottony sur la radio BBJ International. Pa bliye m e mwen k vin avè Haiti Shipping Import Export nan lè m ap fè ankèt. sou dosye Sébastien Petit an. Ebyen, anplwaye sa a ki rele Borelès sou Mervil lan, e a lè aktyèl ki nan lakou Lèzetazini Damerik, an 95, yon anplwaye nan bato sa ke Harry Brutus te kòmande, ki te vin bay diri sot Trinidad and Tobago a, ebyen, medam, mesye, misye te andikape, l fè 3 jou anndan koma. Bato a, etan done ke l gen asirans, yo dedonmaje viktim nan 20 mil dola US. 20 mil dola US sa a! Harry Brutus pran tout 20 mil dola US li, apre sa l retire 5 mil dola l bay yon avoka, epi l pran 15 mil ladan, malere sa, se yon nèg ki konn kòb pase tout sa m pa konnen, malere sa, pa janm gon goud nan men l jiskaprezan m ap pale avè w la, misye peye avoka l ap pouswiv pou l wè si l a jwenn lajan an, Harry Brutus kenbe lajan l. Pou jiskaprezan m ap pale avè w la, malere sa menm, kokobe, l andikape, li nan lakou Lèzetazini Damerik. Harry Brutus pa bay lajan pou misye ta reprann lavi. Sonje ke an 1995 ou gen 20 mil dola US nan men w, konn konbyen kòb li te ye alepòk. Enben, jounen jodi a, tonton, gen bagay ou fè, l ap pouswiv ou, e kòmsi se zonbi yo met deyò, tonton. Où que vous soyez, suivez Haïti Cottony sur la radio BBJ International. S on nèg! Ti 20 mil goud ou dwe ti Sebastien Petit, ou fè l chita ap mache moute desann jiskaske ou menm avè l nan kont depi 3 mwa poutèt 20 mil pyas. 20 mil pyas, 4 mil dola ayisyen. Ou wè nèg sa se yon nèg ki renmen kòb tout bon vre. E nèg sa se yon miltimilyonè l ye nan peyi Dayiti. Où que vous soyez. Se yon nèg ki gen anpil kontak nan peyi a. Jèn gason sa w tande k rele Harry Brutus la. Tout lapolis nèt se baz misye. Tout gwo toryan w wè k nan politik la yo se baz misye. Se pa san rezon non. Si pa t gen pwoblèm konfinman sa la, dat konsa la, misye gentan ale lontan wi. E misye nan la repiblik, ou poko konn kay ki nèg li ye. Kèlkeswa kote w ye a tonton, lajenès ap wè w e y ap di nan ki kay ou ye. Ou mèt poze w, kache jan w a kache, sof si w fouye twou, ou lage tèt ou anndan twou. Où que vous soyez, suivez Haïti Cottony sur la radio BBJ International. Yo fouye kay Harry Brutus, yo jwenn kèlke prèv anplis. Ba yo yo konn ba machin nan kle wou, yo jwenn kle wou ki gen san ladan, tout nan men dcpj pandan mwen menm mwen avè w n ap pale la. E ti mesye dam bri yo, m salye nou. Brigad rechèch entèvansyon nan ki o nivo dcpj. E m ap mande Rameau Normil rebouste bri pou mwen. Paske bri se youn nan pi bèl kò k genyen nan gad la pandan mwen menm mwen avè w n ap pale la. Ou wè nèg yo soti pou yo fè bri vin tounen yon ti kò piti. Brigad rechèch dentèvansyon se sèl kò penetrasyon ki kap fè filati ot pou dcpj. Nap konn jòj. Lajenès pran pouvwa nap wè kò sa, kò sa m gen enpresyon sa elikoptè sèlman pou l fè operasyon l yo. Tèlman kò sa m konn nèg yo fòme ladan. Où que vous soyez, suivez Haïti. Ebyen nèg sa yo, yo te akonpanye de ti mesye dam BLVV yo, ti mesye dam lè bagay gen vòl veyikil yo, yo tout te sou lè lye y al fè travay yo. Yo jwenn de prèv konvenkant. Lè yo rive yo jwenn de prèv konvenkant. Pétyonvil, Tomasen, Towo sa gen kay tout la. Men sa mwen menm n ap analize, se gade n ap gade èske dam ki rele Misty Jean, èske li, kòman m te gen dwa di sa, èske li vrèman vre ta nan dosye sa? Men nou pa ekate pyès pis, jan n ka di. Paske Misty bay twòp manti o depa, sa vin fè l ke l pa parèt clean devan zye fanatik li yo, vin fè ke l pa parèt clean devan zye tout moun ki renmen l yo. E poutan, li te gen dwa fè yon senp deklarasyon epi li lave nan dosye a. Jiskaprezan, Misty nan kouri. Jiskaprezan. Se sa k fè m di nou jiskaprezan Misty nan kouri. Dcpj fin wè depoze Dèlma 31 an, men dcpj poko janm ka wè depoze Petyonvil la. E daprè tout dènyè enfòmasyon m genyen menm pandan m nan mikwo a la m ap pale avè nou la, la menm m chita sou chèz sa la, dènye enfòmasyon m ta sot pran la, ta sanble timoun yo pa mouri Taba, yo mouri depi anlè Petyonvil. Bat bravo pou tèt nou medam mesye. Soyez. Suivez Haïti Cottony sur la radio BBJ Inter. Timoun yo ta sanble yo pa mouri Taba, timoun yo ta sanble yo mouri Petyonvil, aprè sa yo mete yo nan machin friz, nan machin nwè, vit nwè, epi yal lage yo anba, sa vle di nan machin vit tente medam mesye. Nap konn jòj, nou ta panse, nou ta panse dosye sa yo dosye, mwen mwen m konn lage bagay mwen menm. Nou m konn lage dosye, nou met, oh nou met mennaj tifi a nan kriye, nou met mennaj ti gason an nan rele anmwey, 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 an, yo gen frè yo gen sè, nou mete yo chita la kounye a e kout, e kout fil nap bay dcpj, vin bay Frédéric Leconte presyon, vin bay responsab bak la presyon, nap konn jòj. Si n kontinye ap rele map vin site non nou la. Tande avoka Misty Jean ki rele Evel Fanfan an, tande lap di o wi Morvan John Colin m rayi l. Kisa m te genyen pou m rayi tonton? M pa konn non mwen. M pa konn non. Talè m pral site non non bagay la wap konn si m rayi w. M pa konn non ni an pent ni an penti. Mwen m konnen se avoka pitit Desalin ou te ye. Sèl sa m di, on zak ou poze, w al rele timoun yo an kachèt, ou pa avoka yo, w al rele lòt 2 ti temwen yo an kachèt, epi pou w pral vin pase non w sou bagay dwazimen, kòm kwa e pa avoka Evel Fanfan, poutan w se avoka Misty Jean w al fè kou entèlijan sa a. Si w al fè l, e paske ou gen kèk detay ke kliyan w nan do koupab. Morvan John Colem vini nan mikwo lajenès la, li denonse l tonton. M pa konnen w ni an pent, ni an penti tonton. Ou tande? Pa konnen w ni an pent, ni an penti. M jis, sa w fè a pa bon, mwen m vini, m denonse l la. Pa bezwen nan rele moun a goch a dwat, kòmsi Morvan John Colem frape l. Poukisa m frape a? M pa konnen w, mwen m pa konnen w nan anyen mwen menm. M pa konnen w nan vòlè, m pa konnen w nan koripsyon, m pa konnen w te gen yon kòb nan men w nan tèl kote ou t al bagay. Sèlman, sèlman nan Sena a, m ap vin avè l pou ou talè. Mennaj mwen di man trip la ban mwen tay li pou grave. Sébastien Petit, Nancy Dorléan, yo chante antèman sa yo wikenn nan. Pa bliye timoun yo pèdi ògàn. E nou konnen ògàn se dwòg li ye nan lemond. Sa vle di yo fè sakrifis a ti lèzanj yo ki poko komèt oken mal nan la repiblik. Epi yon pakèt nèg a palto, vòlè, kriminèl, dilè dwòg ap pwomennen nan peyi a. E kòmsi yo pa fè peyi a anyen. Men timoun sa yo e kòmsi se timoun sa yo ki kraze peyi a yo fè sakrifis ak yo. M tap vini sou Misty pou m di ke nan dosye sa pèsòn poko ka kite peyi a toutotan ke yo pa jwenn tout koupab yo. Pèsòn, kit ou Misty Jean, kit ou Harry Brutus, kit ou chofè Harry Brutus, kit ou se bon menm kouzin Sebastien an, madanm fanm deyò Harry Brutus la, manman pitit li a. Sherley, jan m te bay non l avantyè la, m te bay non l klè pwòp la, li poko ka kite peyi a. Paske fò tout moun rete sou sòl nasyonal la pou timoun sa yo jwenn jistis paske krim sa k komèt nan la repiblik la, li manje anndan trip mwen, li sakaje mwen! Paske m gen pitit gason, m gen pitit fi, li te ka yo tou. Où que vous soyez, suivez Haïti Cottony. E m ap di lòt 2 dansè yo. Pa pran presyon nan men pèsòn, ni Koupido, Kopidò, jan misye rele. M te gen bon non yo la, m te bay bon non yo deja. Ni lòt ki rele Anaïka. Pa pran presyon nan la, nan men pèsòn nan la repiblik. Jan bagay la te ye a, di l jan l ye a. Men Misty Jean li menm lè l rive dcpj li kontredi sa l te di, men l eksplike dcpj tou pou ki rezon li te oblije bay premye manti a. Li ekskize l, li di men rezon an. Rezon an se ke mari l, li di mari l pa vle l pot moun nan machin nan. E l te bay timoun yo woulib. Lòt 2 timoun yo di dcpj lè manzè t ap pale nan telefòn nan, kisa l te di? Li t ap pale, li t ap pale, li te di, li t ap pale avèk on moun, li te di l papi. Yo menm yo te di yo menm yo pa konn ki papi, si se mennaj, si se bagay. E lè sa a, Misty Jean di sa mari l li t ap pale ki pa vle l pote moun nan machin nan. Où que vous soyez. Ma di nou, mwen di ah! M ap Morvan John Colin m ap tande. Radio bat bravo pou la jeunesse internationale se sa nèt. Pwoblèm se ke Misty ret Tomasen e Harry Brutus gen kay Tomasen tou e l gen kay Petyonvil. Kounye a nou kòmanse poze tèt nou kesyon, èske timoun yo menm ki pral dèyè kòb yo nan mari, èske yo do di Misty lage nou, olye yo lage nou anba, nou pral dèyè yon kòb Petyonvil, lage nou kay misye Petyonvil. Èske yo do di sa? Nou pa konnen. Èske yo di, nan men etandone w pral, w ap tounen lakay ou Tomasen, ebyen lage nou Tomasen pou n al kay Ari Britus pou n al pran lajan? Nou poko konnen. Men sèl sa, Misty di l lage yo plas Senpyè. Li ka vre, li ka pa vre. Sa a se travay dcpj a sa. Paske pa gen okenn kamera ki pwouve kote timoun yo desann machin Misty a. Swiv ankèt la. Nou la chak pa l fè nou ap konnen. Li deplase a goch nou la, li deplase a dwat nou la. Epi li vin avan, li vin aryè. BBJ entènasyonal ap la. Menm dosye sa map mande dcpj tande Anne ki se mè taba tande Anne ki se mè taba tande Léonard ki se mari Anne moun sa yo fòn tande tout. Se 2 timoun nou twouve nan la repiblik ki mouri nan eta sa pou n kouri foure yo nan simetyè kazo pou se detere y al detere yo pou fanmi an peye 20 mil goud pou ap detere timoun yo anba tè konsa. Ann ou se mère de tabac vle pa vle matant yo sipoze tande w. Dcpj fè travay ou. Ou pa nan nan lòt bò menm si w nèg ou tande w te ministre ou tande w te direktè x direktè y. Depi ke gon ankèt kap mennen, yo tande tout moun. Pa gen kesyon de mè, ou gen iminite, ou gen x, ou gen y. Non! Ann, I love you de, I love you Ann jan l rele a. Fò yo tande l. Paske yo se mè epi y antere timoun sa yo. Si pa, si pa gen, si, si w pa t apwouve, si w pa t tcheke apwouve. Yo pa ta ka foure yo anba tè konsa. Bat bravo pou tèt nou, bat bravo pou bat bravo pou la jenès. Que vous soyez. Suivez Haïti Cottony sur la radio BBJ International. BBJ, Radio des J. John Wi, ni Simon. Fò yo tande l, fò dcpj tande l. Ou pa bezwen pè. Nan ankèt ou tande tout moun depi bagay krim. Oh man. A nèg vin joure anba live sa la. Wa live santi bon sa yon nèg vin joure anbal. Map tou bloke w la. Pa gen manti ladan wap bloke man. Ou konprann? Ayiti kò touni kap fèt la. Paske nou gon mòd nou tout detraktè Morvan yo, plezi nou se vin joure anba live la. Wè. Wè vin joure anba live la. Map resalye moun ki nan sid peyi a ankò. Se yon plezi pou mwen pou m resalye yo ankò. Fò m salye moun nan sid yo paske y ap tande nou la a sou radyo Karamèl, radyo tele Karamèl. Y ap gade nou, y ap tande nou. Fò n salye moun sa yo ki nan depateman peyi a. Moun YouTube yo tou, mwen salye nou. Konbe moun ki sou YouTube la la? Èske w konprann? Istwa! Poutèt sa lajenès, bay BBJ love la. Bay BBJ love la, al ale nan paj YouTube Afè Medya Ayisyen. peyi Dayiti yo konfyans. Jodi a, sa di w li nan opozisyon, demen l di w li nan pouvwa. Sa nan pouvwa jodi a, demen l nan opozisyon. Men tout ap fè kòb nan koripsyon. M te toujou di nou kansè peyi a se jounalis peyi Dayiti yo. Mwen sèl mwen ki pa pran yo pou anyen depi lontan. Èske w konprann? E sèl Morvan John Colem ki pa pran yo pou anyen epi l pa pè site non yo tou. Epi a pa gen, aprè Jan, e Jan Do, poutèt sa w wè Jan Do mouri, m toujou vin a dosye Jan Do a, m toujou ap fè dosye Jan Do reveye vòlè yo, gen nan yo k vivan toujou la. Sitou tèt de pon yo. Aprè Jan Dominik, prèske pa gen bagay ki rele jounalis sa nan peyi Dayiti ankò. A nèg ap vin fè pòz sipèsta nan, ap vin fè pòz sipèsta jounalis, tout se vòlè. Genyen k nan dwòg. Ki pa dwòg dilè non, men ki nan dwòg, ki manje kòb dwòg, ki vann, ki jwenn lajan dwòg, gen nan yo konsa nan peyi a. Gen jounalis tou, se vyolè yo ye, yo vyole pitit fi moun maten, midi, swa nan peyi a. Gen jounalis menm, Se anndan ministè edikasyon nasyonal yo rete nan bwote lajan. Anpil nan yo se vòlè. Anpil nan yo plis kowonpi ke menm nèg ou wè k minis ki direktè jeneral nan peyi a. Nèg sa yo k ta dwe la pou klere lantèn, pou klere zye pèp la. Pou yo ede pèp la konprann men wòl moun yo. Men fonksyon an, men wòl li. Lè ke y ap pran lajan pèp la pase l anba tab pou ede moun konnen kote lajan ye, yo p ap rete pou yo fè travay sa. Mwen menm, gen anpil nèg ki do panse lè yo wè m gen pwoblèm avèk Radyo Karayib, avèk Patrick Moussignac. Non, m pa gen pwoblèm a Patrick. E gen anpil nèg ki do panse m gen pwoblèm pèsonèl a Patrick. Non, bon, m pa konn nèg la. M pa konn pale avè l. Kòman pou m ta fè gen pwoblèm ak li? Men, m gen dwa kritike Patrick paske m te la an 2004. M wè ki kòman l te patisipe nan ede peyi a. Se yo te kanpe anfas Jean Bertrand Aristide. Anpil medya te kanpe anfas Jean Bertrand Aristide. M wè ke si medya yo te kanpe konsa tout lè kont la koripsyon, m wè pa ti peyi nou pa tap, nou tap gon repiblik dominikèn aktyèlman. Men poutan tout te kanpe dèyè sa yo, se nèg gwo palto ki nan boujwazi a, se yo ki te kanpe a pil lajan yo ap alimante manifestasyon nan lari, poutan e pat janm bagay, e pat yon bagay de konviksyon, e pat yon liy ideyolojik ki te genyen vrèman. Èske w konprann? Se kòb nèg nan sektè prive t ap bay, e poutan w wè tout radyo kanpe fas Jean Bertrand Aristide. Bon Jean Bertrand Aristide 1000 fwa pi bon ke Michel Martelly a gagòt a ti gagotè sa yo k ap manje bwè ti Jovenel Moïse yo la. Poukisa radyo pa kanpe anfas nèg sa yo? Poukisa? Jean Bertrand Aristide pa bon se vre! Se youn nan kriminèl peyi a. Men, ou pa ka konpare èv Jean Bertrand Aristide avèk nèg phtk sa yo k plen milya dè milya nan men yo. Mwen m kont Aristide. E paske l te bay dwòg dilè aksè nan peyi. Bon, m konprann li tou pafwa. Gen de lè m fè ti refleksyon m, mwen konprann li. Paske entènasyonal pa t vle ba l anyen. Kounye a l pran tout dwòg dilè yo, olye ke li foure anndan prizon, li chita la l ba yo, li ba yo peye lapolis, peye tèl, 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 tèl kote. Epi l ba yo, nèg, e nèg sa yo menm e kriminèl yo ye, yo touye moun jan yo vle, bla, bla. Men kounye a la gen kòb CIRH, gen kòb Petro Caribe, gen kòb leta ankò k ap antre, nèg phtk yo fin a peyi a nèt. Lajenès se disparisyon vye sistèm sa a nèt k ap fè nou plezi. Men, pito n te kite Jean Bertrand Aristide nèt rive sou phtk la, pran plas pou l te menm pran plas phtk la, petèt te gon ti bagay ki te gen dwa fèt, menm si Jean Bertrand Aristide la li menm tou, nou, on nèg kòmsi nou ka lave pou vye bagay sal misye fè nan larepiblik. Men, misye te 1000 fwa, medam, mesye, 1000 fwa pi bon ke rezo gang, rezo dwòg, dwòg dilè sa a, rezo mafya sa a. Michel Martelly, Laurent Lamothe, Jovenel Moïse, pandan 10 an men kote yo mete peyi a la, e peyi a kraze pou yon santenè, medam, mesye. Nan 100 tan ankò, le peyi sa pap janm ka repare. Men n ap kòmanse batay depi kounya. Nan 200 zan ki gen pou vini la yo, pou wè pitit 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 nou yo, si ya ranmase yon kichòy. Où que vous soyez, suivez. Anndan Radyo Karayib, gon emisyon k rele, jan emisyon sa rele ankò? Emisyon k fèt a dizè, a uitè, nevè. Kòman l rele ankò? Maten Karayib. Kòmsa. Maten Karayib la! Se yon espas kote ke tout nèg ki ladan l se mafya. Pa gen yon nèg de byen menm. Se yon espas ki la, yo met de twa nèg pou joure. Ou gen dwa wè yon grenn nèg rete la l ap joure gouvènman, epi lòt nèg yo menm ap defann. Bon, gon nèg nan larepiblik, bon m wè moun sa, m wè misye gen aksè pou l ap mache sou moun, se patnè sa ki rele Guy Delva. Misye son nèg ki bassesse. Si w gad lestomak Guy Delva, l pa ret lestomak ankò non medam mesye. Chaje sikatris, tout lestomak Guy Delva, tout chire tèlman misye trennen, tèlman misye ranpe. Medam mesye, Guy Delva pa ret lestomak ankò, se pou pitit li gade si yo wè si e pa pansman yo mete sou lestomak misye, paske l ranpe twòp. Où que vous soyez, suivez Haïti Cottony sur la radio BBJ International. M poko janm wè yon jèn gason sanwont ke Guy Delva. Paske misye pa gen ide, ideyoloji, misye pa gen liy, Privè moute l li te gentan Privè menm si l te chita ap choute sou li sou Michel Martelly. Martelly moute l gentan Michel Martelly. X moute, misye la l ap defann tout minis kowonpi. Ou ta ou ta ou ta wè Guy Delva, ou ta pale yon minis phtk mal, li ka manje w wi. Mennaj mwen ti man ti. Ebyen, aprè ke nou te met dosye, a ou konnen Manno, m frape misye anpil. E sa k fè m frape Manno anpil, e paske m wè misye te ka itil peyi a, paske l gen yon fòmasyon akademik solid. Jèn gason sa k rele Manno a. On nèg konsa, m santi lajenès pèdi l, m on ti jan enève. E menm jan minis afè etranjè la k gen la, e patnè sa, jan misye rele ankò, m bliye non misye, minis afè etranjè k gen la. S on nèg ki gen yon fòmasyon akademik solid, m wè lajenès pèdi l, l al travay pou dilè dwòg yo. M sezi, bagay la fè m mal. Chak grenn entèlektyèl nou pèdi nan lajenès, k al travay a nèg dwòg dilè phtk yo, m santi m pèdi, m pèdi, m pèdi. Manno a, Manno a m pèdi l vre lè m wè yon nèg ki sot nan CTPE a ki te nan tout, bon, nèg ki fè menm 3 inivèsite. Tèlman misye bon. Pa gen yon administrasyon misye pa ka travay ladan. E se yon nèg tèlman l bon, bon m gen enpresyon menm nan spò misye bon. Tèlman misye bon kòm jèn gason. Èske e peyi a k fini a jèn gason nou yo n pa ka konnen oubyen si se m pa ka konprann bagay sa. Paske yon nèg ou la, ou ka yon nèg k ap peyi ap toujou bezwen l, k ka travay tout lè, poukisa mache prese sa pou l gen kòb la? Misye al plase ak Magalie Habitant medam mesye. Fanm ki pa menm petèt fè mwayen 2. Suivez Haïti Cottony sur la radio BBJ International. Depi misye al plase ak Magalie Habitant, Magalie Habitant li menm, kòm li wè son ti flannè djentèlmenn, chita la bwote lajan, bwote kòb bay misye. Li ba l, li ba l, li ba l, li ba l, li ba l gwo pikòp. 3 pikòp Magalie Habitant achte ansanm. 3 pikòp! Li remèt misye youn. Li remèt kriminèl ki te pran pran mèsenè vin touye pèp ayisyen an youn. E nonm ki te di depi a 14 an li te ap travay, li plen lajan, e sa k fè l ka gen bèl kay la. Hein? Epi, li pran youn, li met nan bakòp li, bakòp li. Sa vle di, kòp k ap Magala, bon, m pa konn di moun vye, men Magala Habitant, wi, ap genyen bakòp. Tankou l machin li devan, epi l gon lòt bakòp chaje polisye, chaje sekirite k ap veye l. Magalie Habitant. E misye pran lajan an, Magalie Habitant blaze misye, gon kote Magalie Habitant ye, epi misye menm ap choute nan Maten Karayib, choute! Oh sou pouvwa, Magalie Habitant di, e sa m rayi a vye nèg sa, depi l mande w yon kòb ou poko ba li l, gade, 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 ap kouri, e sa m rayi a Manno a, ki kòb kòb la te ye, kòb pou met fenèt nan kay Laboul la. Nou vini, nou vin eksplike sa la. Nou di misye stop! E paske l pa tande nou tou. Si l tande nou, li poze l wi. Zò konprann? Misye al mande Magala Bitan kòb pou mete fenèt nan kay Laboul la. Magala Bitan di, ba l yon ti tan toujou. Kòb la poko fin prè, fon ti tann. Misye menm cho, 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 l al frape gouvènman an. Se sa k fè w wè tout bagay la nou pap pale. Se sa k fè e pa mwen menm vin la m pale. Se sa k fè nou wè tout bagay sa yo kòmanse ap deyò konsa breng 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 breng. A nou panse se piyay. Ay m te tou di nou ke men kot misye rete, li menm ni lòt patnè ki enspektè polis la, ni Guy Delva. M te tou ba nou kot yo rete. Se konsa m ye mwen menm, m ap chèche, m pral dèyè yo. E m vin mete yo la. Espas Maten Karayib la se yon espas kote ke gen yon pakèt mafya jounalis ki chita la. E ki p ap itil peyi a anyen. Yo pa itil peyi a anyen. Nou sonje lè m te vin avèk dosye Youri Latortue, lè l te rele Patrick Moussia ki pote plent pou Manno. Paske l fèk sot bay Manno konbyen 100 mil goud. Manno ap vin di l wi ti kòb piti sa a pou l fè l bay netwayaj soulye. Youri Latortue pot plent a Patrick pou misye. L di misye fè misye poze l. Sa w konprann? Fè misye poze l. Sa w konprann? Ou pa t ban m travay pou ou, nèg la ba w 100 mil goud. On nèg ba w 100 mil goud, ou di l ou razè. Nèg la ba w 100 mil goud wi. Kounye a w ap di nèg la konsa wi pou kòb li pran kòb li genyen. Kounye a la w ap vin bagay. Jis, depi lè sa l kòmanse frape Youri Latortue, frape Youri Latortue, frape Youri Latortue. Èske w konprann? Li voye plent pou misye bay Patrick, e Patrick an pèsòn fè misye fè yon poze l. Èske w konprann? Men nèg yo se dènye tan, nèg yo pran plezi ap bay nèg ti enfòmasyon sou Manno anba anba, kiyès k ap fè l? Edmond Remarè Guy Delva. Yo chwazi, yo chwazi yo wè misye fè twòp kòb avèk ti fanm sa ki rele Magalie Habitant an, ebyen nèg yo pase pa anba anba, y ap flite enfòmasyon, enfòmasyon pou yo blaze Manno sou rezo sosyo. Manno menm pa egare. Se yon aksyonè li ye, se yon entèlijan li ye, li gen, kòm li pa ka jwenn chinwa pou travay pou li, li jwenn de twa endyen ki travay pou li. La radio BBJ Internationale. Kòm si misye te pran chinwa yo travay pou li, m t ap rele l lajistis, ebyen misye pran anpe endyen, li met travay pou li. Ebyen lè l pran pe endyen met travay pou li, yo di l se Edmond, se Remarè, se Guy Delva k ap fè l travay la. Èske w konprann? Kòm si misye gen dwa pa renmen gangan, si se kay gangan l t ale, gangan yo t ap di monchè, se rat kay k ap manje pay kay tonton. Lè sa a, misye t ap konnen nan Radyo Karayib yo met dosye l deyò. Où que vous soyez, suivez Haïti Cotonou sur la radio BBJ International. Ah, semèn sa k gen la, wikenn sa la a, Edmond pa dòmi byen. Remarè pa dòmi byen, Guy Delva pa dòmi byen, misye lage 250 mil pou chak grenn nèg yo. 250 mil goud pou ti kòb asenisman. Sètadi ke medam mesye, si nou jwenn fatra lakay devan lakay nou pa netwaye, si nou jwenn bale pap pase, kiyès ki lakòz? Se Guy Delva, Remarè, Edmond. Enben sa pou nou fè, pran fatra yo, al mete devan kay nèg yo, nèg yo menm oubyen pou yo al chèche yo mare yo, fè vin pwopte devan lakay nou. Kòb la se kòb asenisman. Magalie Habitant ba yo. Suivez Haïti Cotonou sur la radio BBJ Internationale. Musique, information, tous les news du moment sur la radio Bat Bravo pour la jeunesse internationale. Mwen menm kote m kritike Patrick, misye te sipoze sòti yon lèt kote l sispann nèg yo. Pou l te sispann nèg sa yo. Pou l te sispann nèg sa yo nan radyo l la depi menm jou skandal sa te pete. Paske ou pa ka gen yon espas kote w bay de nèg pou edike pèp la, epi nèg yo menm santi nan koripsyon. Yo sale nan koripsyon. Nèg yo sikre medam mesye nan koripsyon. Depi ke ou fin gen enfòmasyon sa yo Patrick Moussignac, premye sa w te fè pran sanksyon kont nèg sa yo, pran 3 mwa, 4 mwa san sòl, mete yo nan lari a toutouni. Sèt fwa si mete yo nan lari a kòtouni medam mesye. Suivez Haïti Kòtouni sur la radio BBJ International. Kòm ou pa fè l, Ayiti kòtouni, mete yo toutouni li menm. Depi w wè Manno met kaka chat sa yo deyò konsa nan radyo a konnen Manno li deja anndan palè nasyonal paske li pa antre nan bat bravo pou lajenès enben se wout palè l fè. Veye chèk Manno lòt semèn anndan palè nasyonal. Depi w wè Manno pran lari w pa wè l rele m li di Morvan John Colem mwen gen konpetans mwen repanti ak ka sal koripsyon sa yo. M vle antre nan bat bravo pou lajenès ke nou ta pran misye tout bon vre ebyen mèdam matmwazèl e mèsye al veye Manno anndan palè nasyonal semèn pwochèn chèk li ap soti. Où que vous soyez, suivez Haïti Cotonou. Donk twòp mafya sa a se sa nou konnen nan karayib al gade Guerrier Henry al gad sa lap fè al gade yon seri de lòt radyo al gade Scoop FM al gade kòman nèg sa yo nan koripsyon nan peyi a al gade pou nou wè. Èske w konprann? Al gade nan Vizyon 2000, al gade nèg Valery Numa yo, al gade kòman yo kowonpi nan peyi a. Lè nou wè yo, wè y ap pale ti fransè zwi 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 zwi, nou panse ke e moun yo ye. E yo tout ki patisipe nan kraze peyi a. E yo pran moun yo pou moun. Mwen m pa pran youn pou moun. W ap wè nèg sa yo si yo wè m yon kote, y ap kouri pou y al pase lòt kote. Paske m pa pran yo pou anyen e yo pa anyen vre. Sa konprann? E nou an Ayiti k pran nèg sa yo pou bagay. E nou moun okay mwen yo k pran moun sa yo pou bagay. Se kowonpi yo tout ye. E yo kraze peyi a. Gen nan yo wè k ap fè zwi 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 nan mikwo a inè. E poutan e yo k responsab pou bay karavàn chanjman manje dan le sid. Ou konprann? Kòb! Dè milyon e dè milyon y ap fè. E pa ti bagay ki grav nan la repiblik non. Tout nèg wè kap pale nan radyo, yo tout gen ti bout pwojè dè milyon e dè milyon de goud sou non kouzen, sou non kouzin wi. Gen de lè se chofè yo kal dèyè lajan, men chofè pa menm itilize machin yo non, se machin lòt, lòt, lòt machin wi yo itilize. Ou pa wè yon seri de nèg ap antre kot minis, ou pa menm konn ki nèg yo ye non. E sak kòb wi. Britou, nonm ki rele Ari Britou a. Li gon kofrefò, li kase l kase l semèn sa yo la l pran tout lajan l nou pa konn si l moute si l desann non. E l nan peyi a. Où que vous soyez, suivez Haïti. Alò Patrick emisyon bagay sa ou mèt tou kraze l. Ou mèt vin a jèn gason jèn fanm ki sot nan inivèsite leta vin mete yo pou yo pale peyi. Pa mete vòlè sa yo la sou moun ankò. Gade Tom malè mouri depi tann dat sa. Gade kote non l vin nan site nan bagay dezòd sa. Yon ti granmoun m te byen renmen wi. Èske w konprann? Gade dèyè. Edmond fè pòz nèg serye li k ap joure Martelly tèl bagay wi se tout sou. E fò Martelly pa respekte pyès nèg nan laprès la wi. Martelly pa egare li menm. Li gen kontwòl leta, li gen sousou. Li genyen endyen yo k ap travay avè l tou Martelly a. Depi yon nèg vòlè l konnen. Èske w konprann? Ou konprann? Depi yon nèg vòlè Martelly konnen. Ou pa wè jan li gen yon mòd alèz nan larepiblik? Li gen garanti twòp vòlè nan koripsyon nan peyi a, yo pap janm ka manyen l. Ou konprann? Gade lòt nèg ki konn fè pòz kont Martelly, nonm ki gen emisyon k rele bagay, bagay le samedi a. Nonm ki rele Jean Mona. Ou konprann? Al toujou ap kritike Martelly kòmsi se Martelly sèlman ki pa bon. E Martelly ki pa bon, Martelly e vòlè tèl bagay. Al gade nonm sa ki gen bagay près li, epi al gad konbe milyon, milyon l fè sou li. Al tcheke lòt zanmi li, kòb nan lòt ti pwojè l fè yo pase pou li, epi al gade konbyen l bay li zanmi epi konbyen l pran li menm. Sa yon nèg ye jounalis pou w ap rale 50 mil dola fè yon fanm kado, sa w ye? Sa w ye? Nèg sa yo nan la repiblik, si nou pa fè Ayiti kò touni pou n denonse tout vòlè, tout kowonpi nan la repiblik. E chita la n ap panse se Jovenel sèlman k vòlè nan peyi a. N ap toujou panse e Michel Martelly sèlman k vòlè nan peyi a. Men nou p ap ka konnen èske tout nèg sa yo se chat yo ye non. Gon dwòg dilè nan peyi a ke mwen, bon mwen m salye misye kanmenm paske l gen kouraj. Li di monchè, e pa poutèt misye frape m pou m gen pwoblèm, pou m gen pwoblèm a misye. Men sa misye ap fè a l bon anpil. Ay tout nèg toujou panse e sèl mwen ki, e sèl mwen ki pa bon, e sèl mwen ki pa bon, e sèl mwen ki pa bon. Vann ou e sèl ou ki pa bon nan peyi a, e sèl ou ki pa bon, e sèl. Zanmi RR, m voye salye w tande papa. Èske w konprann? Misye di sa, sa misye ap fè a, sa misye ap fè a li bon. Paske tout la sent jounen tout nèg toujou ap pran non, non, non pa m e kòmsi e mwen ki pa bon nan la repiblik, e mwen ki pa bon, e mwen ki pa bon. On nèg ki nan dwòg wi. Ki fè gwosè kokenn chenn deklarasyon sa a? Mezanmi m voye salye w RR. Où que vous soyez, Suivez Haïti Cotonou sur la radio BBJ International. Radio bat bravo pour la jeunesse internationale. Men lis nèg ki konsiltan anndan Sena de la Repiblik la. Lè n tande Sena p ap mache, nou tande ke gen konbyen 5 milya de goud pou paleman an, men nèg k ap manje l san yo pa itil peyi a anyen, san yo pa itil Sena anyen. Eta Sena sa ye la, mèdam, mèsye, nou tande Sena gen konsiltan ladan, mèdam, mèsye. Menm on Sena k kraze! Sena kraze wi! Epi nèg yo kontinye ap manje kòb sena sa vle di lè nou panse se senatè yo sèlman k pwoblèm nan vin jwenn yon se men non yon seri de lòt ti senatè k genyen k ap manje 100 mil goud, 150 mil goud, 200 mil goud epi maten midi swa yo kouche devan palman an lestomak yo chaje sikatris yo vin dèyè kòb la epi yo miltimilyonè. Où que vous soyez, suivez Haïti Cotonou sur la radio BBJ International. Musique, information, tous les. On sena nou genyen ki pap mache, prezidan te kraze l, epi gon seri de nèg ki kontinye ap touche on pakèt milye de goud ladan. Premyèman, Mèt Samuel Madistin pa janm pase nan sena yon jou, pa janm etidye dosye on jou, pa gen premye minis ki pase nan sena a, ebyen konsiltan k ap touche depi dèzan. Mèt Newton Saint-Juste k ap touche anndan Sena de la Repiblik la kòm konsiltan. Kisa la konsiltan Hervé Fourcand nou pa konnen. Konsiltan lòt drug dealer a Garcia Delva nou pa konnen. Konsiltan lòt vòlè ki rele Pep ki te vòlè bagay PP a nan depatman sant peyi a Rony Celestin nou pa konnen. Soyez. Mèt Osner Févry, Mèt Renold Georges, Bob C. Jacques Octelus. Medam, mesye, men lis mafya ki di w ke yo se konsiltan Sena, yon Sena k kraze depi 200 zan. Peyi kote ke pa gen paleman. Men lis konsiltan o nivo Sena de la Repiblik lan. Mèt Samuel Madistin, Mèt Newton Saint-Juste, Mèt Evel Fanfan, Mèt Osner Févry, Mèt Renold Georges, Bob C, Jacques Octelus. Men moun k ap manje kòb anndan Sena epi yo di w ke yo wi, yo se konsiltan Sena, medam, mesye. Ki Sena, medam, mesye? Èske l la toujou? Mèt Samuel Madistin, Bondye wè w. Mèt Newton Saint-Juste, Bondye wè w. Mèt Evel Fanfan, Bondye wè w. Ou pa itil anyen nan Sena a. Pou Mèt Osner Févry, ou pa itil anyen, men w ap manje lajan Sena a. Mèt Renold Georges, Bob C. Malgre w ale nan peyi w, w al vann diri, ou kontinye ap manje kòb Sena a. Jacques Octelus, w ap manje kòb Sena a san itil nan peyi a anyen. Haïti Cotonou sur la radio BB. Medam, mesye, gade kòman yon seri de nèg mechan, nèg sa yo se grangozye yo ye, nèg sa yo lè yo vale, yo vale pou fal yo plen, yo kontinye vale toujou. Mèt Samuel Madistin miltimillyonè. Ki konsiltasyon l bay Sena, medam, mesye? Hein? Ki konsiltasyon? Nèg la chita yon kote, l ap pran plezi, li moute fondasyon je klere l, gwo kabinè li, pa janm pase nan Sena on jou. Lè yo pran w kòm konsiltan nan Sena, medam, mesye, se pou lè ke gen minis, ou menm ou vin chita, ou vin etidye dosye minis yo, ou vin gade, ou vin fè etid dosye yo, hein, aprè sa nou gen dwa apwouve oubyen nou rejte. Se sa l ye wi medam mesye. Se jèn ti gason k soti nan dwa a, ki fèt fini, epi pou nou pran pou nou fè travay, pou nou ba yo lajan sa a pou yo kòmanse devlope may yo nan peyi a wi. Newton Saint-Juste kontinye ap manje kòb sa a toujou. Evel Fanfan, avoka Misty Jean sa a, kontinye ap manje jèn yo toujou. Bon, Mèt Osner Févry menm, misye konn kriye pou kòb sa a wi. Paske se yon kòb yo konn fè 3 mwa anvan yo bay li. Lè yo bay li, yo bay li an gwo. Gon nèg ki mande Mèt Osner Févry, men Mèt Osner Févry, ou plen lajan, poukisa? Li di e kòb gaz li. Li di li kòb gaz li ki trè itil pou li. Mèt Osner Févry konn deren dlo nan zye pou kòb sa nan Sena de la Repiblik la. Mèt Renold Georges, Depi m ti katkat nan la repiblik, m wè Mèt Renòl Jòj ap woule baton Moyiz. Mèt Renòl Jòj ap touche konbyen ti 100 mil goud anndan Sena. Ay mesye pou yo bay jèn ti gason k fèt fini nan dwa, ti nèg. Ou konprann? Ou konprann? Ti bagay pou yo bay ti mesye syanzimèn yo. Bòb se mesye! Nèg la la jounalis la nan karayib. Nèg la fin milyonè nèt. Èske w konprann? Li toujou la anndan sena sa m tande l konsiltan mèdam mèsye. Jacques Oxilus jan l rele a. Tout nèg yo nèt. Gen kòb sena la nan men yo yap manje yap bwè. Ki sena? Poze tèt nou kesyon ki sena? Ki konsiltasyon nèg sa yo bay nan sena? M bezwen konnen. Gen non m pa ba nou la non. Ay non ay non nèg nèg ki milyonè yo m pran ba nou. Men m pa pran non lòt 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 nèg ki poko milyonè men k chaje kòb nan la repiblik non. Èske w konprann? Se pou m moutre nou, nèg sa yo, se vale y ap vale. Vale y ap vale. Nèg sa yo, menm jan bagay ki grangou a, m bliye non bagay sa a, jan l rele ankò bèt sa a. Depi l wè w, hep, li ouvè bouch li, bap, li vale w. Hep, bap, li bap, li vale w. Men se pou kòb nèg sa yo genyen, pou nèg sa yo nan pran 100 mil goud, pou nèg sa yo nan pran 125 mil goud anndan Sena a toujou. Nèg sa yo gen kè! Yo rele l kòb gaz e avè l pou yo fè gaz, sa vle di pil lòt milyon y ap fè yo, yo pa ka depanse ladan pou fè pou gaz. Lajenès, se pou w di m kibò w ap janm al travay la a menm nan mitan a grangozye sa yo. Misye ap sou yon lòt jan wi la a. Men pi gwo pwoblèm m gen a nèg sa yo nan peyi a. Yo renmen ranpe, yo vòlè. Yo asepte tout bagay nan la repiblik. Maketil Aristil se polisye sa yo te met e pat nan gagann misye ki te apatyen a 509 fantom yo anndan tou pwòch kay prezidan pèleren 4 misye gen gwo gwo kokenn chenn kay li la son nèg yo jwenn anpil inifòm lakay li non sèlman yo jwenn pil inifòm yo jwenn anpil zam e yo jwenn anpil minisyon èske w konprann menm grenad yo jwenn kay towo a Aristil sa. Men towo sa ta sanble l gen paspò kanadyen. E ta sanble misye te fon bon ti tan la Kanada. Misye son komisè l ye, yon komisè de polis. Mwen y ap prezante l kòm ajan. Misye son komisè polis li ye. Misye son komisè polis misye ye. Pa bliye medam mesye, m te di nou misye fèt achte yon kay nan Kanada la, pli presizeman nan Laval. Pa bliye. E l te gentan gen yon lòt kay deja. Misye gen kay Pèleren, l gen kay, m kwè Montay Nwa kòmsa. Sa vle di, yon polisye ki genyen nan lapolis la ki gen tout lajan sa. M te di nou ke yo t arete misye deja, patwon Ayiti fè lage l. Pa bliye sa m di nou. Men misye te yon responsab o nivo komisarya Kwadèboukè, yo te vin jwenn misye te patisipe nan lage kidnapè, kidnapè sa k rele Brent lan. Yo te vin jwenn misye patisipe nan lage kidnapè ki rele Brent lan paske lè sa misye te youn nan responsab Kwadèboukè yo. Èske nou konprann? Yo te arete misye, lajistis te arete misye pou konplisite l nan envazyon sa. Lè yo fin arete misye, Yo te kouri lakay misye, y al fè, kòman m te dwa di sa, y al fouye lakay misye. Lè yo rive, yo jwenn sak kòb, gon machin kidnaping yo t ap chèche depi 200 zan, yo jwenn li anba prela lakay misye. Maketil Aristil, medam, mesye. Où que vous soyez, Suivez Haïti Cotonou sur la radio BBJ International. Msye peye yon jij 25 mil dola, jij la lave misye. Epi misye pa gen dosye, misye pwòp, misye fè kout pat li an repiblik, misye fè kout pat li Kanada. Pèkizisyone kay yon moun, lè w al fouye l. Pèkizisyon, mèsi zanmi. Lè w pèkizisyone kay yon moun, lè w al fouye l. Sou lajistis, y al fouye. Èske w konprann? On nèg ki patisipe nan lage Brandt kòm komisè de polis, yo arete w. Yo mete w nan prizon, jij la di, jij la lave misye, yo moute dosye a pou misye, li bay jij la 25 mil dola US. Yo lave misye, misye pwòp kou lanèj. On nèg yo jwenn machin kidnaping anndan kay la, anba prela, on machin y ap chèche. Hein? On machin y ap chèche wi. Yo jwenn li anndan kay nèg la anba prela, yo jwenn sak kòb kay nèg la. Nèg la toujou la. Misye se bon zanmi Gospel Monelus ki se komisè Dèlma. Yo fèk met misye atè pandan mwen menm mwen avè w n ap pale la. Misye pa chèf Dèlma ankò. Nou sonje, nou sonje yon nonm ki te Dèlma ke ke yo te met atè. Menm kote yo mete l atè a. Apre sa palè nasyonal rele, yo refè enstale misye ankò, bagay sa te fè bri jiskaske yo di Rameau Normil pa chèf, paske li menm bagay, men nèg anndan palè nasyonal yo menm vin la, m te vin a dosye sa pou nou la, kritik a goch, kritik a dwat. Ebyen towo sa, pandan l ap travay l ap pran plezi li, li toujou panse l komisè, lè l gade l wè lè l gade l wè yo enstale adjwen an, menm kote pandan l chita la, l pa t menm konnen menm si l te konnen l t ap gentan kouri soti, l al nan palè nasyonal. Epi misye gade, misye gade, misye wè ke adjwen nan, adjwen nan komisè l menm li pa anyen. A lè aktyèl la, misye sipoze pase devan enspeksyon jeneral pou konplisite l avèk lòt nonm ki rele Aristil, Aristil sa a. Yo jwenn nèg sa yo gen ti, gen ti, gen ti kòb kote len siyen pou lòt, gwo, gwo lajan, mama lajan, e misye gen madanm ni Mone, Chilove Monelis k ap travay nan konsila la. Nan Montréal la la. Vous soyez. Madanm misye rele Chilove Monelus Eliassaint. BBJ. Se madanm ansyen komisè Delma sa m toujou ap kritike lè kidnaping yo fèt ki bay pasaj nan Delma pou kidnaping yo pase pou y al anba lavil. Information, tous les news. Misye ap konn jòj tonton. La radio bat bravo pour la jeunesse. N ap mande Rameau Normil fòk misye reponn kesyon dcpj tou. Paske misye ekri yon lèt la m tande l pral voye l nan DG kote ke pou yo ba l miz an disponibilite on mwa. Jis pou l ka gentan kouri kite peyi a pou l vin wè madanm ni la Monelis pou l ka vin tou kache paske yo gentan arete Maketi Laristil. A p ap siyen nan lakou Pòtoprens toutotan ke Morvan John Colem la. Paske si misye ale! Ke l revoke nan lapolis. Men misye pa gen dwa ap mande miz an disponibilite pou l ka kouri kouri vin kache Kanada la. Pa bliye misye, nou wè foto l tout rezo sosyo a Michel Martelly a Jovenel Moïse. E misye ap vin Kanada la. Pa bliye tou, ka genyen reyinyon menm pou vin asasine Morvan John Colem. Men sèl sa k bèl nan Kanada a, kenpòt nèg ou mèt te, ou mèt te komisè Ayiti, m ka bare w la, m ka kale w, m ka fè tape w la nan peyi a la kote nou menm n ap viv la la. Soyez. Suivez Haïti Cotonou sur la radio BBJ International. Pa bliye ofri moun lajan pou asasinen m nan wi kòman l rele ankò ah li se depite zòn li an kole a se kalasous wi èske w konprann misye rele Francis Delacruz kòmsa yon depite Tomasik depite Tomasik la èske w konprann li vin wè madanm ni k nan konsila la yo wè tout ti vòlè sa yo. Tout ti, tout ti koriptè sa yo. Yo pran madanm yo tout yo vin met nan konsila la wi. Èske w konprann? Tout nèt pran madanm yo, yo vin met nan konsila la. Ni madanm Gospel Monelis ap travay nan konsila la, ni madanm lòt, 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 de la Cruz la ap travay nan konsila la. A yo tout nèt, depi y achte kay, Depi yo achte kay yo, yo vin met fanm, oubyen yo fè fanm nan vin pran repo nan bèl peyi kanadyen yo konstwi a. Epi mari yo menm ap vòlè Ayiti, nan dwòg Ayiti, yo nan koripsyon nan peyi a. Èske w konprann? Tout afè yo se moute vin Kanada. Yo te konstwi manman yo, te konstwi peyi, de manman yo ak papa yo ki te konstwi peyi sa. Èske w konprann? Yo tout yo foli vin moute. Nonm sa a yo fwenk retire l nan tèt komisarya Dèlma a, li gentan ap vin mande miz an disponibilite pou l chape poul li pou l vin Kanada la. Paske misye gen rezidans nan men l. Li gentan ap gaye li pral lopital, li pral lopital. Poukisa ou pa patisipe nan konstwi lopital lakay ou? Bann vòlè. Haïti Cotonou sur la radio BBJ International. Radio bat bravo pou la jeunesse internationale, se sa nèt. Pa bliye misye gen gwo konivans li avèk Maketil Aristil sa k nan men dcpj a lè aktyèl. Ay nèg sa yo touye moun, yo nan dwòg, yo nan tout bagay nan peyi a. Sa k enpòtan, yo nan tout bagay nan la repiblik. Ay si w pran youn, fò w bat pou pran lòt la. E fò enspeksyon jeneral tande ansyen komisè Dèlma a. Fò yo byen tande misye. Ay misye tout la sent jounen depi lap pale lap pale de bòs li, bòs li yo dil a yo paka fèl anyen, bòs li yo kiyès yon pakèt ti vòlè k nan palè nasyonal ki dèyè do Jovenel Moïse, ou konprann paske yo tout nan kidnaping yo tout nèt, ou konprann paske kòb kidnaping nan son kòb klè li ye. Pi fò kidnapè nan peyi a, yo met yo gon jan yo mete komisè polis yo patou nan peyi a. Depi yo konnen tout bagay, depi yo bezwen fè bagay dwòl, yo bezwen gen yon komisè ki responsab zòn nan pou yo. Ou pa wè nèg Rony Celestin yo, nèg Willo Joseph yo, yo mete responsab depatemantal yo, yo mete tout moun ki pou pwoteje yo. Ou konprann? An palan de depateman Sant lan, tankou nèg tankou Willo Joseph, nèg tankou Rony Celestin alyas Rony Apollon. Hein? Nèg sa yo frè m, se depateman y achte nèt wi. Tankou si nèg ki nèg Mayisad la Willo Joseph, i pran tout Mayisad nèt wi. Ale di si w rive Mayisad ou mande yon tè kiyès ki mèt tè a, yo di w Willo Joseph wi. Paske nèg sa yo gen lapolis, nèg sa yo gen kòb leta nan men yo, nèg sa yo gen machin leta, e peyizan an li menm, depi l wè leta rive sou li, kè l kase, li konnen yo ka mete l nan prizon, e peyizan pè prizon. Depi w di peyizan, prizon, peyizan an gentan santi l pa onèt, li gentan fè, li mèt te gen 2 kawo tè la, li kite l ba w. Ebyen nèg sa yo se sa yo mache fè wi, vòlè tè moun nèt nan Mayisad. Si w rive nan Mayisad, w ap jwenn tout tè nan Mayisad, Willo Joseph vòlè tout nan men malere malerez. Ou konprann? Ou rive Senk Alasous, ou rive Ench, w ap jwenn Rony Celestin vòlè tout tè moun. Nèg yo gon mòd nan peyi a. Si lòt la gon ti pwoblèm tè avèk on lòt, on peyizan gon ti pwoblèm tè avèk on peyizan parèy li, se konta ki chèche l chèche on senatè l remèt li tè a, li di wa ban m sa w vle w mèt pran l. Lè l di w mèt pran l, e paske gon ti pwoblèm, gon konfli tèren antre de peyizan oubyen antre on nèg lavil a peyizan, epi le tan pou l al nan tèl pwoblèm, li rele senatè sa, li di ou mèt pran l. Li panse senatè a li menm e gwo nèg li ye, l pral fè l a la segond. Ou konprann? Al gade nèg tankou Rony Celestin yo nan depateman. Al gad sa yo gen. Se pa nèg yo ki te gen anyen menm avan yo te vin nan pòs politik yo non. Se pandan yo nan pòs politik yo sèvi ak pwisans yo ak fòs yo yo vòlè konsa wi. Men lè yo te nan dwòg avan sa nan vòlè. Yo pat gen anyen non. Wè se nan parlement haïtien si nou pap kenbel nan men nou. Sur la radio BBJ International. Nan eleksyon map gen dosyel. Chak asasen kap preparel pou lal nan eleksyon dosyel ap la. Sezi yon bagay mwen. Si mwen di ah papa mon tou de rose la matelou ye papa ale di. Bèl koulè woz sa k rele woz la kounye a nou vin prann pou n ap atribye l avèk vòlè, nèg de nèg ki nan dwòg, de nèg ki kriminèl k ap touye moun tout lasent jounen, vi moun pa vle di anyen pou yo, k ap patisipe nan tout zak asasinay, k ap libere kidnapè, k ap touye dwòg dilè parèy yo, fouye nan twou, en, Evens Daniel, epi kounye a pou wè bèl koulè woz sa sou mwen e blan, en. Mezanmi kounya mezanmi Morvan John kòlèm menm kostim cho sal gen marenn li gen parenn. Mizik, enfòmasyon. information, tous les. Florida. Ministè anviwònman se yon ministè, bon, m gen dwa di yon ministè m ta sipoze renmen. Men, ministè sa k te ka byen itil ak la repiblik. Ou konprann? Sitou nan epòk sa a menm pandan moun ap pale de chanjman klimatik, ministè sa ta sipoze yon ministè kle pou la repiblik e nan la repiblik. Paske n ta sipoze jwenn dè syantifik a lè aktyèl o nivo de ministè edikasyon nasyon, de ministè de lanviwònman k ap panse sou kesyon rediksyon gaz a efè de sè. K ap panse pou planèt la. Ki ta sipoze ap panse kòman nou dwe pwoteje planèt la oubyen nou patisipe nan pwoteksyon planèt la. Si planèt nou ap degrade an rezon de kesyon ki lye a chanjman klimatik, fò nou fè le maksimòm kèlkeswa peyi a pou kontribiye, pou patisipe nan rediksyon emisyon gaz a efè de sè. Olye ke pou sa ta fèt, Nou gen yon seri de mafya ki anndan ministè sa. Minis la m kwè se Abner Decembre ki minis lòt bò a. Direktè jeneral la se Astrel Joseph. Moun sa yo m pa vrèman gen gwo repwòch pou m fè yo ke yo de sitirè yo ye. Men gon seri de anplwaye anndan ministè de lanviwònman yo plis pwisan. Hey James Guy, yo plis pwisan ke minis yo James Guy yo. E menm jan w plis pwisan pase m nan radyo a paske teknisyen w ye depi w vle lè w gate tout imaj yo la m pa ka fè anyen non. James Guy yo. Teknisyen an li plis pwisan pase m nan radyo a. Ay depi l vle la l gen dwa di emisyon an p ap fèt, li gen yon bagay ki mal ranje bon m pral frape 4 anplwaye anndan ministè de lanviwònman kote ke yo kraze ministè a a yo menm sèlman e m pral di nou ki vagabon ki mete yo anndan ministè a epi poutèt sa yo tou santi yo e yo k minis peyi a. Où que vous soyez, suivez Haïti Cottony sur la radio BBJ International. Gen yon direktris resouzimèn anndan ministè de lanviwònman, manzè rele Thomas Musette. Thomas Musette sa a, se te fanm Joseph Lambert ki se aktyèl senatè de la repiblik, senatè sidès peyi a. Se li ki te mete li e madanm ni. Lè m ap pale de madanm, fanm deyò yo. E fò nou, ou dat sa m di nou, nan chan pa m nan gen anpil fanm ki, gen anpil madanm minis, gen anpil madanm direktè, gen anpil madan kowonpi, gen anpil madan koriptè ki fè diskisyon maten, midi, swa. Paske m te di nou depi nou kouche medam yo Morvan John Colem ap vin di sa la a e nou gen madanm e pou nou ret ak madanm nou kite teknisyen travay met teknisyen nan pòs yo. Où que vous soyez, suivez. Direktris resous imèn nan, manzè rele Thomas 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 Musset. Se Joseph Lambert e nèg deyò li ki te vin mete l anndan ministè la. Genyen direktè administratif la, misye se Jean Robert Bonhomme. Towo sa, li akize de vyòl sou madam Sherley Loiseau deja. Talè m ap vin a dosye sa a pou nou. Genyen direktè UEP a, misye rele Dominique. Sa se. Epi genyen direktè chanjman klimatik la ki se Cadet James. Tande medam mesye. Son rezo gang ki anndan ministè la, se yo ki rache, se yo k koupe, se yo k met moun deyò nan ministè a, se yo k rekrite moun, nenpòt minis ki vini an ou pa ka travay avè yo. Si w pa aranje w pou w vin chita avè yo, trak anndan ministè, y ap site non, y ap site yon seri de bagay nan ministè a, epi yo menm ankò, yo gen yon kò de siveyans, e, jan, m bliye jan non kò sa rele k anndan an, e kòmsi se polis menm, e polis ministè de lanviwònman. Ebyen sa yo fè, yo fè moun sa yo vin bay presyon ak gwo zam, pafwa menm anplwaye pa ka antre jiskaske ou chita avè yo, ou antre nan liy koripsyon yo, ou antre nan chan koripsyon an avè yo. Depi ou pa ka fè sa, y ap chofe w jiskaske ou tonbe sou minis. Où que vous soyez, suivez Haïti. Musette la, li menm, Musette Thomas, fanm sa k responsab resous imèn nan, se Joseph Lambert ki te mete l. Se te madanm Joseph Lambert. M di nou se pa bon madan marye. Genyen Jean Robert Bonhomme. Misye t ap travay yon senp anplwaye nan finans. Misye se nèg ki te chèf kabinè minis Vernet la, m kwè misye rele Ronald Toussaint, se li ki te vin avè l sou Michel Martelly. Epi yo mete l direktè administratif ministè de l'environnement. Yon senp anplwaye ki te nan ministè dè finans. Yon nèg ki pran l konsa yo vin mete l direktè administratif anndan ministè de l'environnement. Genyen Dominique. Hein? Genyen towo sa k rele Dominique. Se Ligonde. M kwè m gen tout non an la. Fò m chèche tout non li misye. Se Ligonde ki responsab tout pwojè anndan ministè de l'environnement. E Ligonde sa, m kwè l gon fim de konstriksyon, on fim de konstriksyon menm. Paske se enjenyè li ye, madanm ni architèk. Èske w konprann? Ministè de l'environnement pa ka gen yon pwojè pou l al jwenn yon lòt fim. Sa pa egziste. Se Ligonde ak madanm ni. E fim misye a rele CHRAD. Se CHRAD. Al gade si ministè de l'environnement ka gen yon pwojè pou jwenn yon lòt moun k ap egzekite l men ni. Sèlman CHRAD ki se pou Ligonde. Miltimilyonè. Miltimilyonè. Aprè se Cadet James, yon ansyen polisye, yo mete yo mete direktè chanjman klimatik. E Cadet James sa a, li te alatèt de yon kò de siveyans, gon kò anndan k rele kò de siveyans anviwònmantal, ki se e kòmsi se polisye ministè de lanviwònman. Ale di k ap veye moun k ap koupe vye bwa, tèl bagay. Men nèg sa yo, depi Cadet James bezwen met minis yo nan pwoblèm, li rele yo vin nan ministè a, zam nan men, vin bay presyon, vin bay bay fè bwi, epi gade w gade w nenpòt kèl minis la vin chita avèk yo. Men ti nonm sa a ki rele Jean Robert Bonhomme nan, Li te entèpele m, mèdam, mèsye, paske misye te fè yon tantativ de vyòl. Où que vous soyez, suivez Haïti Inter. Yon jèn demwazèl k ap travay, se yon kad o nivo ministè de lanviwònman. Men, gwoup li menm, ekip pa l la, genyen vizit dè lye, sitou dan dè zòn defavorize, yo konn fè. Men lè yo fè vizit sa yo, gon prim o nivo de ministè de lanviwònman, yo rele l prim de risk. E jèn demwazèl sa a, ki rele Sherley Loiseau a, li vin jwenn direktè administratif la ki se Jean Robert Bonhomme pou peye prim de risk lan. Jean Robert Bonhomme di l rele l pli ta. Men se aprè è de travay. Ebyen madam Loiseau Sherley, kadr sa m di nou k te o nivo ministè de lanviwònman an, li chwazi pa rele misye aprè è de travay la. Sa vle di kisa m pral di on direktè administratif ou pa t ban m fè on travay pou ou, kisa m, ki rapò m gen pou m ba ou si se pa nan anndan anndan biwo, anndan enstitisyon an. An demen, Madam nan al kot direktè administratif la pou pale de prim de risk lan. Kounye a misye, olye ke pou l reponn matmwazèl Sherley Loiseau, kad sa k nan ministè de lanviwònman an, olye ke pou l pale ak li oubyen remèt li sa y ap remèt la oubyen si se chèk l ap siyen, sa l ap siyen remèt lan, misye kòmanse ap di dam nan yon seri de bagay, tete li, sou tete li, kò l, jan l abiye, l ap di dam nan yon seri de mo, tèl bagay. Paske misye li menm, li kouche 80 pousan fanm k ap travay nan ministè de lanviwònman. Misye pa respekte ni vye, misye pa respekte ni jèn. Ni mwen jèn, ni mwen vye, misye pa respekte pèsonn. Plezi l, se kouche medam yo anndan biwo a, anndan biwo a menm. Misye kite de, misye leve sou chèz li, li foure lang li nan bouch dam nan. Dam nan frenk li yon frap, batay met pye anndan biwo ak direktè administratif la. Se lòt anplwaye o nivo ministè de lanviwònman, kontrè l anmrey, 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 anmrey! Ebyen mèdam, matmwazèl e mèsye, n'était-ce pas anplwaye o nivo ministè de lanviwònman, direktè administratif la t ap kouche pitit moun yo, paske l te gentan met men nan gòje l. Misye rele Jean Robert. Misye rele Jean Robert Bonhomme. Direktè administratif anndan ministè de lanviwònman. Mwen di nou se 4 kowonpi ki met tèt yo ansanm ki pou kraze ministè sa. Youn se direktè resous imèn, se madanm Joseph Lambert, Thomas Musset. Youn se direktè administratif lan, se Jean Robert, se li ki te fè tantativ vyòl sa, ki te manke agresyon seksyèl sa, e li ki te manke vyole Sherley Loiseau. Sherley Loiseau te batay avè l. Youn se Dominique, se direktè UEP an, epi lòt lan se direktè chanjman klimatik la, se Cadet James. Konpoze pou pa dekonpoze, se metòd yo, se metòd sa menm. Se fòmil sa yo anplwaye. Konpoze pou pa dekonpoze tonton, konpoze pou pa dekonpoze. Si w pa konpoze avè yo, w ap chire. E demwazèl ki rele Loiseau Sherley a, manzè pote plent. Li pote plent o nivo pakè pou misye. Jij ki te sou dosye a se Gumel Nicolas. L ale nan OPC l al pot plent Renan Hédouville. Ebyen medam, mesye, demwazèl la pran kouraj li ak 2 men. Li mache, l al nan bagay dwa imen, bagay je klere. L ale fondasyon je klere. L ale nan bagay sa ankò wi, demwazèl la ale nan kondisyon feminin l al pot plent. Avoka avèk jij ki rele Gumel Nicolas, yo pran gwo gwo kòb nan men nan men direktè administratif sa ki rele Jean Robert, Jean Robert ki bagay sa. Yo menm ankò, y ap rele ti dam nan, y ap di l si e li k te yo menm, si e li k te li menm, bay dosye sa vag oubyen kite peyi a. Lè ti dam nan ap mache moute nan tout enstitisyon sa yo pou l pot plent, ebyen sa k ap moute sou telefòn li, ou p ap pase 3 jou pou n pa fann tèt ou. Ou p ap pase 3 jou pou n pa fann tèt ou. On fanm wi, on nèg ki manke vyole l wi. Tèlman nèg sa yo gen kontak ak bandi. Se depi ti dam nan pral dòmi, l gad telefòn li, ou mèt, ou mèt, ou mèt mache moute. Pandan w ap sot tèl kote n ap fann tèt ou. Matmwazèl la oblije kite peyi a, l al kache nan Lèzetazini Damerik. Jout Jozèf te gen nan lis li pou l revoke tou lè 4 kowonpi sa yo m ap pale nou la. Ni Thomas Musset, ni Jean Robert Bonhomme, ni Dominique, ni Cadet James. Lè Jout Jozèf rive, Jout Jozèf, pou aktyèl premye minis lan, li kòmanse ouvè kò li, li panse l pral manyen yo. Yo pral pyeje Jout Jozèf. Jout Jozèf vin a tout bòn fwa lè pou l vin nan ministè de lanviwònman. Men Jout Jozèf te vini avèk yon madam ki rele madam Wendèl. E madam Wendèl sa a, se te ti mennaj Jout Jozèf. Dayè Jout Jozèf pa janm vwayaje, bon l pase lòd menm li di nou pa bezwen, m pa bezwen di nou, depi nou wè m ap vwayaje e tou mete l ladan, nou pa, m pa bezwen di nou sa. Epi l te vini tou avèk Guerline ki se aktyèl chèf kabinè l o nivo ministè, o nivo primati. Men Guerline nan bon teknisyen, fanm fòme, teknisyen serye konn moute dosye e li a Jout Joseph l ap travay avè l depi nan bmpad, pase nan ministè dè fin, pase nan ministè de lanviwònman, tonbe nan finans e l moute primati avè l. S on dam ki fòme. Hein? Men li pa menm jan avèk dam ki rele Wendell, Wendell la. Èske w konprann? Li pa menm jan avè l, papa. Li menm se travay teknik li li vin fè, se travay li vin travay. Wendell la li menm, se kale l kale tèt premye minis Jouthe lè l te nan ministè de lanviwònman. Tout kòb li pran nan men minis Jouthe, a l te met biwo, biwo l te anfas premye minis sa patnè. Tout kòb li pran nan men premye minis Jouthe, l al Santo Domingo avè yo, l al marye avèk Patrick Domon. Patrick Domon sa, ansyen depite sa nou wè k sot mouri nan bagay kowona sa la, e l kite madam Wendell 6 mwa ansent sèlman. Jouthe Joseph, m gen enpresyon yon souri tonton. Kontuni sur la radio BBJ International. Musique. Misye, madam Wendell pran tout lajan Jouthe Joseph nan ministè de lanviwònman, l al marye a Patrick Domon nan an Repiblik Dominikèn. E malerezman pou Patrick Domon, m pa konn si se kòb peyi a l manje twòp mal via madanm ni Wendell, monchè kowona la misye malerezman. Kondoleyans la famiy madam Wendell pou Patrick Domon, ansyen depite peyi a. An pasan fò nou tou salye madam Guerline ki se chèf kabinè premye minis lan, bon teknisyen, moun pwòp, moun santi bon, moun ki konn sa lap fè, moun ki pa mele nan pyès detay vagabondaj, e chak fwa nou wè fi sa yo nou fò n salye yo, e fò n salye tou Sherley Loiseau o nivo ministè ki te nan ministè de lanviwònman ki pat kite direktè administratif la poze lapat sou li, li goumen avè l nan biwo l jiskaske anplwaye yo vin separe yo anndan biwo a paske l panse e menm jan a lòt medam yo li ta pral kouche la la segond. Bat bravo pou Sherley Loiseau e menm si l al pase mizè nan lakou Lèzetazini Damerik kòm teknisyen ki te ka ret nan peyi a pou l travay, vagabon vyole, manke vyole l, tantativ de vyòl, peyi etranje se vyòl li ye. Yo pa bezwen konnen, depi entansyon an te la sèlman pou te vyole fanm nan, yo tou pran l kòm vyòl. Yo pi nou. Ebyen ti jij vòlè nan peyi Dayiti kòm jij Guimel Nicolas ki kraze dosye a, lajistis on jou peyi a gen pou kwaze avè nou. Sa nèg li ta pral tonbe nan ministè de lanviwònman, se 4 direktè sa yo m sot site la, tout 4 kowonpi yo, yo tèlman wè l byen ami avèk premye minis sa yo pa gen kontwòl premye minis sa ditou, yo mouton dosye paske youn direktè administratif, youn direktris resous imèn, youn direktè UEP, youn direktè chanjman klimatik. Yo mouton dosye mal taye sou do manzè, yo fann li, sa pa t gen lechwa, madam Wendell te oblije tonbe. Yo fann li, paske yo pa ka rete la, yo te prefere tounen pran minis ou. E ti vòl, ti vwayaj ap fèt, e minis ou vwayaj avè w. Èske w konprann? Ou panse sa t ap bon pou ou la, matant? Ou konprann? Ou panse w t ap ret la a? Ou poko konn 4 medam sa yo. Yo gon apwòch e gon lè Jout Joseph ap soti o nivo ministè de lanviwònman ta sanble misye te gen yon anvlòp 50 mil dola US nan men l. Jou sa a misye bay tout sekirite yo devan lajan nèt e ta sanble lajan sa a se Dominique menm ki te bay Jout Joseph kòb sa. On kòb san rezon. Jout Joseph li menm li dwe eklèsi sa pou piblik la. Èske w konprann? On kòb san rezon. Èske w konprann? Sa e la sèlman m jwenn Jout Joseph. Fòk premye minis la, a lè aktyèl ki premye minis, pale a peyi a pou di peyi a dekwa il en est. Poukisa kòb sa a te bay? Epi poukisa wozay sa a avan l te moute machin nan, poukisa wozay sa a te t ap fèt ak sekirite o nivo ministè de lanviwònman? E se yon ministè, tout lasent jounen yo nan reyinyon. Tout lasent jounen nèt yo nan reyinyon, kòb k ap fèt. Tout lasent jounen y ap vwayaje pral rankontre bagay sou chanjman klimatik. E sa sèlman yo la pou yo fè. Èske w konprann? E la sèlman yo la pou yo fè. Mande la repiblik konn kiyès k ap fè nou mal nan peyi a. Paske m toujou di l, se pa sèlman Jovenel Moïse ki pwoblèm peyi a. Se pa sèlman Michel Martelly ki pwoblèm peyi a. M toujou di nou sa. Men gon seri de moun swadizan ki kad nan administrasyon piblik lan, se kansè yo ye nan enstitisyon an. Èske w konprann? Se yo k konn tout way, se yo k konn kòman moun vòlè a gran S. Se yo k konn ki lè pou vòlè a ti s miniskil. Se yo pou n pè a. Paske se yo k pi frajil la e yo k ka pete zye n. J et du moment. Ye. Dominikèn. Eleksyon an Repiblik Dominikèn. Aktyèlman la gon lòt gwo kokenn chèf ki pral genyen nan an Repiblik Dominikèn. Non misye se Luis Abinader. Yè depi nan premye tou misye ranpòte eleksyon an mèdam mèsye. Yon men bon men bon men bon sa k rele yon sèl kout kle. Yon sèl kout kle. Misye ranpòte eleksyon a 54,70 pousan. Misye se li k chèf opozisyon an nan lakou Repiblik Dominikèn. Gonzalo Castillo, misye pèdi eleksyon an, sèl, misye fè sèlman 36 pousan. Sa k pase paske misye se nèg ki pwòch Maduro, menm di Maduro osi pwòch Medina. Medina a lè aktyèl se prezidan sòtan ki gentan pran tou lè 2 manda l yo, li pa t ka prezante yon twazyèm fwa. Si Medina t ap te ka prezante yon twazyèm fwa, p ap ba nou manti, ta pral gen yon dezyèm tou ant Luis Abinader e Medina. Pa panse Medina se nèg ki pa renmen nan lakou Repiblik Dominikèn. Medina se youn nan nèg ki plis renmen nan peyi Repiblik Dominikèn. Nan ti pale yè m te genyen avèk yon responsab televizyon nan menm lokal la avè m la ki se yon dominiken ki fè emisyon politik menm jan pou dyaspora dominikèn nan isit o Kanada e atravè lemond. Ebyen medam, matmwazèl e mesye, lè m di nou sa medam, mesye, Medina se youn nan nèg ki plis renmen pa popilasyon an. Pwogrè ekonomik yo, pwogrè touristik yo, e pwogrè politik yo, yo fèt sou misye. M kwè misye sot nan pati k rele PLD a. Repiblik Dominikèn, misye fè l vin yon referans, medam, mesye. Al mande konbyen grenn lise pou kont ti bononm sa, jan yo rele l lekòl nasyonal ke misye konstwi pandan manda l la. Al gade konbyen lopital misye konstwi, medam, mesye. Si w rive an Repiblik Dominikèn, ou chita la w ap di, e pa an Florid mwen ye, piga m pèdi zòn non. Kòm se sou machin mwen te vini, m pa t janbe lanmè, ebyen se an Repiblik Dominikèn mwen ye. Pa gen diferans ant la Repiblik Dominikèn a lè aktyèl, medam, mesye. Anpil vil o nivo Repiblik Dominikèn menm jan avèk Florida. Lè w rive nan Pompano Beach, lè w rive West Palm Beach, lè w rive o nivo Fort Lauderdale, vin pa gen diferans menm avèk Repiblik Dominikèn. Epi w rive Santiago, ou jwenn tout sa w bezwen. Ou rive Higüey, ou jwenn tout sa w bezwen. E si w nan kapital menm, ou ka menm sezi, medam, mesye. Èv Medina yo pale pou li. Medina pa renmen pale anpil nan radyo, pa renmen bay may, li pa yon popilis. Jan nèg James Osney yo t ap di l yè nan emisyon Retrouvailles. Ebyen se aksyon misye k pale pou li. Lè w al gade lopital yo misye fè vrèman vre, ou wè tout bon vre se yon prezidan ki te vin travay. Avantaj misye genyen l pa byen a pyès dilè dwòg, misye pa dwòg dilè tou. Enben al lakay sè dènye tan an, al gad kiyès ki prezidan nou, al gade sa l konn fè deja, epi al gad kiyès ki pwòch li, tout nèg ki bò kote l. Lakay depi w pa vòlè, depi w pa kriminèl, nèg sa yo p ap pale avè w, prezidan p ap pale avè w nan peyi a. Pa wè Nesly Antoine, yon nèg, nèg yo sòti la pou yo te mete Luckson Janvier maire de Port-au-Prince wi. Si m pa gentan vin a dosye sa la k fè yo fon ti bak e dekrè a te sipoze soti depi vandredi swa. Paske misye nan kabinè madanm Jovenel Moïse, on nèg ki fè masak, on nèg dcpj dosye l dcpj, on nèg ki tiye moun pase sa m pa konnen, on nèg ki tiye polisye deja. Epi yo vin, yo tap prann la pou yo mete maire de Port-au-Prince pou ranplase Youri. Kriminèl yo. France, misye te wè lèt demisyon premye minis li a vin jwenn li. Edouard Philippe, se te yon bon premye minis daprè anpil pawòl moun ap di. Misye pa bliye ke lè l te mè nan Le Havre, Le Havre se yon gran vil ki an Frans, Misye te bay rezilta kòm majistra. Se pa majistra Youri Chevry, jan yo rele l la. Se pa majistra Rony Colin, non. M ap pale w de Edouard Philippe, ansyen premye minis fransè a. Lè misye te majistra, misye te bay rezilta. Ebyen, kounye a la, si w ap mande ki ti bonnonm alè aktyèl ki premye minis nan lakou Lafrans, misye rele Jean Castex. Ki jan non difize Castex? Premye minis fransè a alè aktyèl. Edouard Philippe, apre l fin pase 3 zan nan tèt kòm dezyèm chèf nan peyi a apre Emmanuel Macron. Ebyen nou pa konnen èske fransè yo satisfè ou pa. Sèl sa k enpòtan, misye mete lèt demisyon l anba pòt la epi Emmanuel Macron asepte l. Emmanuel Macron t ap reflechi kiyès li pral bay kokennchenn pòs sa. Sot gen 3 zan la w ap pale maten midi swa avèk yon premye minis k ap egzekite tout bagay, k ap kowòdone tout bagay. Epi li leve san l pa di w anyen, li rann lèt demisyon l. Sa te fè tris. Pa bliye Emmanuel Macron te fè menm bagay la avèk ansyen prezidan fransè a.